Hey, Wideline. Wideline? Dime. Talè, fè m konprann ou. Se pa men kòb mwen la pou pran kòb la epi ou mande w, ou mande w ap diskite ou di m non kòb la pa nan men w. Kiyès ki pran kòb mwen an? Ou menm ki pran l. Ou genlè twonpe sou tè. Non, e posib monchè. Kòb la la, ou mande m m ap ba ou l. Hein? Ou bezwen, ou di a, donk m bezwen yon kòb, wi, m bezwen yon bagay, oubyen m bezwen fè yon bagay. Hein? Ou mande m m ap ba ou l, men ou pran kòb la, ou bay, w ap ba, m mande w di m non, e pa ou pran l. Hein? Se yo pale la, m pa fè prank baz. M gen prèv. M pa fè prank, ok? Kòman sa? Toutan w ap prank mwen, m pa fè prank. Konbyen moun ki anndan? E nou de ak anndan? Hein? Mwen, m pa di m t ap sòti, m sòti, m sòti, yo di m se rat kay k ap manje pay kay. Vwala gwo rat, m konn rat k ap kouri anndan. Kounya w pase nan kaka. Yo, rat yo pa ka pran m. E fim m ap fè avè w la? M ap fè fim avè w. Ata, m di m pa konnen. Ou ba nan men w di m nan men w, m pap bat ou pou sa, ou pa timoun. Ey, wè, m tou ba w, m tou ba w, m tou ba w egzanp sa. Ban m egzanp, ban m egzanp. Wè depi w al kay yon ongan, yo di konsa e rat kay k ap manje kay, konnen w gen anpil rat nan kay la, met remèd pou touye rat. Rat la se ou li ye. Oh! E pa misye ap trete m rat. Wi se ou rat la ye. Kounya tou gwo kawoy te. E nou de ak anndan, e nou de ak anndan se ou rat la. Dja m pa konnen l ankò. Kòman w fè pa konnen? Èske m konn abitye fè men nan kòb? Ou chita konsa w ap pran ti kòb, w ap pran kagou konsa, m vin met yon kòb, m vire andedan yon bagay, tounen m tounen m ba w kòb la. Dja, byen fò, kadyate, m pa manyen kòb ou. Pa diskite, pou kote m ale a, kay manbo m ale a, manbo pa ban m manti. Kay manbo a, e men di manbo a touye moun ki pran kòb la dja. Di l touye l? Yes, paske mwen m pa pran. Ou pa pran, e pa vre? Si m te pran, m pa dakò, m pa ta di w di manbo a. M ap di w bagay, si m tounen kot manbo a ankò, m p ap tounen pou granmesi non. Dja, touye l. Paske sa m pèdi a, m ap depanse dèyè l, men m p ap depanse pou granmesi. Touye l! Di manbo a touye l, paske mwen menm m pa dakò vòlè anndan lakay mwen. Se gade ti frè m yo ap fle m. W ap diskite, w ap diskite toujou, pa vre? Mwen kòm di w konsa, mwen pa toka lajan, ou mèt di manbo a touye moun nan. Pou nou wè kiyès k ap vòlè. M ap wè se pa rat yo w ap mouri. Ebyen, ou menm rat la, ou menm rat se, ou pa respekte baz. E nou de ak anndan an. Ey, avan pandan w ap dòmi, se mwen k fè yon rat pa manje zòtèy ou wi. M pa gen rat anndan kay la. Ou pa gen rat? Non. Sa k ap kouri anndan an leswa sa yo ye. A men ou mèt tounen rat la. Se ou k ap manje pay kay la. Wi, se ou k rat la, ou k ap manje pay kay la. Hein? M fatige, ban m kle a m antre. Pou m ba w kle w antre? Kòb la m bezwen, paske m gen afè m bezwen la, kòb la m bezwen. Jaden kòm fatige, oh. Ban m kle a m antre anndan lakay mwen. Mwen menm m di w al kot manbo. Ki manbo? Kot man, ki manbo? Al met ak kot manbo ankò, pa vre? Di manbo a, manbo a rale moun nan nan gason manbo ap pike. Ah non, ok, pa pwoblèm. Pa pwoblèm. Hey.